20 bagay ke ou dwe konnen de mwen. Hello mes amours, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin avèk videyo sa pou nou. Ok, jan mwen toujou di l, mwen rele Maria Lucita. M toujou di ke m pa gen yon non ni franse, ni ayisyen. M gen yon non Spanish. Mwen se kretyèn. Ok, mwen anbrase pozitivite, mwen renmen tout sa ki pozitif. Oh, m gentan sou twazyèm pwen an, wi. Mwen trè obsèvatris. Mwen trè trè obsèvatris. Mwen renmen aprann osi. Mwen aprann de nenpòt ki moun li ye a, gran ou peti, depi ke sa l ap aprann mwen an l ap itil mwen, mwen toujou prè pou mwen aprann. E mwen renmen lit, lit moun k ap goumen yo. Y ap di yo tifi sa, e pou yon tifi, kè l fè l renmen gad lit. Yes, mwen renmen lit. Mwen renmen fim, fim prefere mwen se fim aksyon. Fim ki gen karate, ki gen karate. Ya, ya. Yes, mwen se Corps de Christ. Chantez prefere m se Rutshelle. Mwen se yon inivèsitè an fòmasyon, sa vle di mwen poko fin avèk fakilte mwen. Mwen renmen vwayaje, mwen renmen sa anpil, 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 anpil timoun. Mwen renmen avanti osi. Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen nouvo bagay, ok, tout sa ki nouvo mwen renmen fè yo. Mwen se yon modèl. Jan m te di a, mwen renmen gade lit, ok. Donk, atis lit mwen se Undertaker, WWE. Sou ki pwen m gentan ye la? Si m pa gentan sou nenpòt 16 pwen, e chans. Mwen pa renmen moun bay moun nimewo telefòn mwen san yo pa mande m. M pa renmen sa ditou, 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 ditou. Ou te mèt te kontra avèk yon moun, so w ap mande mwen, aprè sa ok, m ap di, oh, ba li l non, pa gen pwoblèm. Donk se sa, epi mwen gen, yo di m gen je chire, m gen je chinwa. So m espere te pataje ti bagay sa yo avèk nou, mwen espere ke nou enjoy videyo a, pa bliye enskri, bizou bizou, à la prochaine.